répression des émotions. Si w pa t wè videyo m nan yè, m rekòmande w pou al gade. Yè m te pale de kisa répression des émotions kapab fè w. Men jodi a m vin di w kèk maladi, pa selon mwen menm, selon des psychologues, selon des études, e yonn nan doktè ki defini tèm sa vrèman byen, se doktè Peter Burgos. E m renmen apwòch li yo. E doktè Burgos fè konnen, lè ou pran tristès, ou pran chagren, ou pran fristrasyon, ou pran doulè, ou kenbe yo anndan w, ou pa pale, ou pa eksprime w, sa yo, yo konn vin bay hèn. E hèn sa, li konn afekte sistèm iminitè w. Li konn devlope sou sa yo rele strès kwonik, ki konn menm vin bay kansè par la suite. E li kontinye pou l di, yonn nan bagay ki bay anpil pwoblèm, se preyokipasyon. E majorite bagay ke nou preyokipe nou pou yo, yo pa janm rive. Nou pa viv nan prezan paske nou preyokipe nou pou sa k pral pase demen, pou yon fiti ke nou poko menm konn si n ap wè. Ebyen, preyokipasyon sa yo, pèn sa, melanje avèk yon tòn de tristès, li pa bay lòt bagay ke depresyon. E mwen menm ansanm avè w, nou konnen ke depresyon, li plis ke reyèl. Di sa w pa renmen yo, di sa k ap toumante w, se yonn nan gwo remèd ke w kapab preskri tèt ou, ke w kapab pran pou w retire kèk maladi ki deja rantre sou ou e pou evite lòt ki poko rantre. E pou l fini, li fè konnen, menm preyokipasyon sa, lè w mete lapè ladan l, lè w mete chagren nan yon ti kwen ladan l, e w mete tout sa ou konnen w pa vle di yo, ou kenbe yo, paske selon ou menm, se fòt ou sa k pase a, li vin bay anksyete. E anksyete sa a, li afekte rit kadyak ou. Li bay palpitasyon. Li afekte kè w. Pale. Anpil fwa nou pa pale, se pou nou pa deranje lapè familyal nou, ki pafwa se jis yon aparans, nou youn pa sipòte lòt nan fanmi an. Anpil fwa nou pa pale, se pou nou pa kraze yon relasyon pafwa ki deja bwatez. Men nou konn panse lè nou pa pale, sa ap pote amelyorasyon. Men ban m di w, tant ou pa pale, se tant w ap konsève bagay anndan w. E tant ou konsève bagay anndan w, se tant w ap